Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou News Haiti. E nou vle pataje enfòmasyon sa avèk ou, piske li vini de tout lè fason fwa sa, m panse ke de yon moun ki konpetan. E kontrèman avèk dènye enfòmasyon an ki te vini de la pa de yon avoka, e nou panse ke sa pa sifi pou yon avoka deklare ke li genyen de moun ki antre nan pwogram parole a. Paske nou fè ipotèz ke avoka a gen dwa ap fè marketing pou tèt li, nou pa t konnen l. Se ipotèz wi, nou byen di, nou pa di sa. Nou renmen pran enfòmasyon ki soti nan men moun ki plase pi wo elve yo. E nou vle pale de sekretè adjwen pou zafè emisfè oksidantal la, Brian Nichols. Sekretè deta zafè emisfè oksidantal Brian Nichols. Men sa li di. Li di, anfèt, sou Twitter, nan 5 jou apre lansman pwogram asistans migrasyon kondisyonèl avèk jefò pou kontwole fwontyè a, plizyè santèn Kiben, Ayisyen, Nikaragweyen ak Venezyelyen te pase kontwòl epi jwenn apwobasyon pou pran avyon antre Ozetazini, sa ki ofri yon chemen sekirite epi òdone pou ale usa, li gratis pou aplike. Donk, m ap reprann, donk, li pale de plizyè santèn Kiben, Ayisyen, Nikaragweyen ak Venezyelyen ki pase kontwòl la e yo jwenn apwobasyon pou yo kapab pran avyon pou antre Ozetazini. Sa ta vle di la a li pale de Ayisyen e de Kiben ki gentan jwenn sa ki rele travel document la. Li vle di ke nan espas de 5 jou pou konprann pi byen, men m panse sa pa, sa fèt tankou yon kout zeklè tèlman ke l rapid. Se vre ke m panse ke dosye sa yo t ap rapid, but nan 5 jou, ou konn sa sa vle di? Li vle di nan 5 jou, premyèman, gen yon moun ki rele sponsor Ozetazini ki submit yon aplikasyon, yo gentan screen moun sa. M fè ipotèz ke se de moun ki yo arive screen byen fasil, se de moun ki byen bay dosye yo san manke san kont, donk ki pèmèt ke pap padap, byen rapid yo screening moun sa, e ke de menm kote a tou, osito ke yo apwouve moun sa, ebyen moun Ayiti a tou, li reyaji byen rapid. Paske lese m di w, lè yo fin apwouve sponsor la, jeneralman yo pa pran tan, gen dwa nan menm jou a yo voye email enfòmasyon bay moun nan an Ayiti pou ke li fè swivi a, ki se kreye kont nan USCIS, fè yon ansanm de deklarasyon, e evantyèlman itilize app EBP, CBP a pou upload foto e pou upload paspò. Donk se konsa jisteman ke li fèt. Donk nan 5 jou guys, si n konprann byen, pa bliye ke pwogram sa se yon pwogram ki soti je kwa vandredi dènye, sa ta vle di vandredi te 13, nan le 6 je kwa, se 6 janvye, si vandredi ki te 6. Se te vandredi 6 janvye yo lanse l. Si m konprann byen, e 6, sa vle di vè zòn 11 janvye. Ok? Donk, ou pati de vandredi 6, donk ou fè samdi, dimanch, lendi, madi, mèkredi. Donk, nan mèkredi, ebyen, yo deklare plizyè santèn Kiben ayisyen yo gentan jisteman jwenn afè yo. Donk, li vle di tou, gen de seri de moun, se tann yo t ap tann bagay sa, yo degaje yo, prese prese yo fè afè k yo. Alò la, n ap byen di w, se sekretè adjwen pou zafè emisfè oksidantal la, Brian Nichols ki deklare sa. Donk, mwen panse ke w vle l, ke w pa vle l, nou kapab fè l yon minimòm de kredi. Bon. E gen anpil moun ki di yo menm yo Sen Toma, yo p ap janm ka kwè, ou pa konn kisa pou fè pou moun sa, dayè nou pa bezwen kwè. Ok. Mentnan sa pou n konprann nan koze sa, met sa nan tèt nou. Mwen, mwen vle kwè ke gon bann moun an Ayiti, si yo entelijan, yo pa pral kriye nan medya pou di ke y ap kite peyi sa. M klè sou sa. Gon bann moun, e yo konn sa tou, yo konn reyalite a nan peyi Dayiti. Se domaj men e sa l ye. E lòske moun nan di l ap pati pou l lage yo nan sa nou ye la a, ou konprann, e kapab genyen pwoblèm. E ankò yon fwa mwen vle renouvle, silvouplè, e desann fristrasyon moun yo, ou menm k ap fè aplikasyon sponsor pou moun yo. Raple yo byen ke ou pa bay yon garanti a 100 pou 100 ke yo pral Ozetazini. Pou evite depresyon an, pou evite, paske fò n kon dakò ke genyen yon evantyalite pou ke ou fè aplikasyon, paske ofisye a gen yon diskresyon. E ke pami lis moun ke li chwazi pa pran, paske li gen diskresyon sa, li chwazi pa pran w tou. Ok? Donk, a ce moment de la durée, e sa kote bagay la pral pi rèd la, e nou repete l a maintes reprises, wi. Lè w tande yon moun ou file pou 5, pou 6, m pa konnen, pa gen ankenn kote ki di ke yo oblije pran tout moun. E jeneralman ofisye a pa ka pou yon sèl moun pou l ap pran. Bon, le ka kote yon sèl moun fasilman sa p ap bay pwoblèm si yo pran 6, c'est le cas d'une famille. Puisque dans le cas d'une famille, mari, madanm, epi 4 pitit, e an matyè de parole, yo pa konsidere l kòm 6 parole. Yo konsidere l se kòm si w retire yon parole. Ou konprann? Donk se sa ki fè ke, alò la, nou panse ke e moun sa yo, okontrè, si w moun ou entelijan, si w bezwen antre anpil moun, e se ta nan sans sa a pou ta fè l. E pa bliye tou, chak 6 moun nan, y ap toujou mande w kòb ki gen rapò a 6 moun nan. E si w deja gen 2 moun sou taks ou, sou 6 la w ap mete 3, l ap ba w 9. Donk lè sa a ou gen nan men w, fò w gen kòb seryezman e pou kapab reponn jisteman avèk bezwen moun sa yo. Donk vwala guys, n ap swiv e au fur et à mesure evolisyon done sa yo. E au fur et à mesure m panse l ap konfime ke gen moun ki antre. E la, m pa ta vle ke pou moun ki petèt ki pa antre, pou yo panse ke se la fin du monde. Lavi ap toujou kontinye si w antre nan pwogram nan e ke ou pa gen chans antre. Ok? But genyen de moun k ap vini, se sa ki reyalite a. Donk, alò la, jodi a, m ap pale avèk nou la, li 14 janvye, ok? 14 janvye, donk vandredi a sot fè, vandredi ki sot pase, vandredi yè la, fè egzakteman yon semèn depi pwogram sa a lanse. E efektivman, koze rapidite a, jan nou di a, li pa yon sipriz, li menm pa yon nouvèl, piske efektivman, nosyon de parole a, jan y ap fè l la, li pa menm jan avèk lòt tip daplikasyon w ap fè pou moun nan kapab jwenn li, li vrèman fèt de manyè rapid. Donk, guys, e jisteman, se konsa enfòmasyon yo ye. Donk, n ap tann toujou, ou menm ke yo fè aplikasyon pou ou, mwen ta di ou, e bay tèt ou 90 jou, ok? E 90 jou a, e li ka pi plis, si se le ka, kote ke y ap mande sponsor la de dokiman adisyonèl e ot, donk li kapab bay tèt li plis. E lè nou di bay tèt ou 90 jou la, se jisteman pou yo kapab apwouve l. Men sa p ap etone ke ou gen dwa wè l depase 90 jou la. Se, jan n di a, se case by case, ok? E di distans pou yo pran desizyon pou al, li kapab depase 90 la. Donk vwala guys, nou te vle pataje ankò yn fwa des enfòmasyon pètinan ki gen rapò avèk dosye parole pou Ayisyen, Kiben, Nikaragweyen e Venezyelyen. Se te yon plezi.